pete ponpe jan w vle. Pa bò isit, w ap toujou jwenn yon kalte moun ke malerezman ou te kraze kò w pou te fè yo plezi, men w ap sezi wè ke yo te jis la pou yo te pare lapli. Aprè kou lapli a pase, pou yo di w babay. Alòs, pa bay tèt ou manti. Nenpòt moun li te ye a, pase l nan tès anvan l antre nan lavi w. Poutèt anpil fwa, yo jis vin eseye w, tankou yon rad tou nèf ki fenk alamòd nan moman. Epi san pèsonn pa menm bat do yo, se do yo w ap wè k ap rale. Men lè sa rive w, pa bliye di yo, sa n t ap tann? Nou te dwe al fè wout nou deja. Men tanpri souple wi, piga n bare pòt la, paske gen lòt moun ki bezwen antre. Pa fè m pouse do nou. Tanpri souple, debare pòt la. Dayè nou te dwe mache pòs nou deja. O, anvan n ale, m p ap bliye remèsye nou non, paske se te yon reyèl plezi pou mwen lefèt nou te chwazi pou m te rann nou sèvis. E sa fè m plezi tou si m te jis yon enspirasyon pou nou, oswa yon motivasyon, nan yon moman ke n te vrèman bezwen sa. Si sa w te atann de mwen an, se pa sa w jwenn kòm rezilta, poutèt lòbèy ak stipidite, m vrèman dezole. Men anvan nou koupe pon sa, anvan nou koupe relasyon an nèt ale, ak anpil respè, ansanm ak anpil jantiyès, pou w ale ak kè poze, gon bagay m vle w fè w sonje. Tande, zanmi pa m, grandi se yon etap li ye. Nan pwen yon relasyon ki grandi pou kont li. Se moun ki fòme relasyon sa a ki pral fè l evolye. M pa yon moun ki kwè e ki menm bay sa enpòtans, yon fraz ke anpil nan nou renmen di, a, bagay yo chanje, nou pa menm moun lan ankò. Ki vle di, jan l te ye anvan an, li pa sa l te ye ankò. Oubyen tou, moun nan di w, li t ap fè m plis plezi si w pa t opine konsa. M te kwè w te pi diferan. Jan w pale a se pa t sa m t ap atann. Merde alors! Ki koze sa? Fè on gad nan mont ou. Li lè pou grandi, zanmi pa m. Gen lè yo te friz ou nan tan ou te nan glas, ou t ap dòmi. Yo pa di w moun chanje chak jou? Pa gen anyen mal nan sa. Wete mit sa nan tèt ou ke tèl moun ta dwe reyaji jan w t ap atann li an, nan kèlkanswa relasyon an, keseswa eksperyans pèsonèl mwen oswa lòt moun. Ki sans li fè pou ta jis kraze sa poutèt ou pa renmen fason l ak jan l panse? Di m byen, e jwe n ap jwe? Ou poko granmoun vre alò? Ki koze sa? Kot matirite a? On relasyon ki baze sou aksepte tout sa k bon sèlman, san l pa aprann de sa k swadizan pa bon yo, mwen met nan tèt ou se on relasyon dwategòch. Nan tout sans se nan manti nou ye, manti nèt ale. On bagay ki deja la pou l kraze. Gade, yon relasyon kote ki gen aplodisman pou bagay ki fè youn ak lòt diferan, respè pou sa k swadizan separe nou, sa se sa yo rele zanmitay. Dayè, li pi bon lè w frekante moun ki pa panse menm jan avè w. Pou mwen, se youn nan pi gwo mwayen pou grandi. Omwen, se sa k rele matirite. Bon konprann epi w ap wè vrè valè lavi a tou. Paske m t ap stipid anpil si m ta swete ke lòt moun lan li egal avè m. Antouka, menm si m pa doktè, men byolojikman palan, s on bagay ki enposib. Dayè pa gen pi bèl bagay lè n diferan youn de lòt. Ou konn yon bagay? Ou te mèt pi bon moun ki gen sou tè sa, w ap desepsyone yon moun kanmenm. Kanta pou yo desepsyone w menm, sa se règ jwèt la, sa pa ta dwe etone w. Poutèt anpil nan nou, nou vle konte plis sou yon lòt moun olye n konte sou Bondye ak sou tèt nou. M konnen separasyon se yon bagay ki di anpil. Dayè depi m ti katkat, Fou, se sa m ap viv. Paske se yon bagay nan mond nou an, li sanse nòmal. Jan m di l la, nou tout nou pa panse menm jan. Donk pou ti krik ti krak, lòt moun nan ka santi l desevwa avè w. E gen anpil moun ki pral pase tout lavi yo konsa, paske y ap santi yo blese, anpil fwa menm san pèsonn pa menm bouskile yo, yo gentan ofanse. Poutèt kisa? Poutèt jan w ap viv, jan w mache, poutèt yon rega, poutèt jan w pale, anfen, poutèt jan w ye. Anpil nan yo malerezman se paske yo pa gad tèt yo ak grandè. Paske pa fòt yo, yo pa konn sa k rele chanpyon yon fwa nan vi yo. Se poutèt sa moun konsa ou oblije evite l. Paske langaj yo se yon echèk li pote pou ou. Poutèt kritik san sans yo, yo toujou pare pou kondane w, akize w epi jije w. Ou menm k ap tande m, pa rann tèt ou sèvis sa pou w ap egzije yon moun pou l panse menm jan avè w, alevwa pou l kwè menm jan avè w. Sepandan, sa w kwè a, defann li. Tankou jan Barikad Crew di l nan yon chante. Men tou kòm nou pale de chanjman, alò si demen si Dye ve, sa w te ye a, ou vin chanje, poutèt ou pa menm moun lan ankò. Piga w di ak tèt ou, aksepte ke jan w te ye ayè a, gon bagay ke w potko konnen, kidonk ou sipoze korije w, paske sa pa fè w mwens moun ke sa, si w te fè yon erè. Pa gen pi bon bagay lè w rekonèt sa. Men tou m ap raple w, ou mèt pran l kòm yon konsèy si w vle. Nan vi sa, sa w kwè nan li a, nenpòt jan l te ye a, respekte l. Men tou, pa janm bliye se lòm ou ye. Poutèt sa ou ka toujou gen dout de li, paske plis ou gen dout nan sa w kwè a, oswa nan sa ke w opine a, se sa k ap fè w grandi. E se konsa w ap aprann tou. Se tankou mwen menm ak chanèl sa, si w se yon moun ki konn chanèl la deja oswa w nouvo, bon m di w byenveni. Kidonk menm jan ak tout lòt moun, yo rele m Carl Dessources, sa vle di m gen yon non ak yon siyati. M se yon sitwayen lib nan mond lan. M ka panse, m ka di sa m vle. M se moun mwen ye a e m ka vin moun mwen vle ye demen. Poutèt sa, di m sa w vle, m pa nan jwèt makyavelik sa yo nan okenn relasyon ni sou rezo sosyo, ni okenn kote nan lavi m. Kidonk tout moun ka wè l nan tout videyo m poste yo, s on sèl bagay mwen apiye m, se sou respè kreyasyon Bondye a ak tout règleman li yo. Pou sa nenpòt moun ou ye a, si entansyon w se modifye plan orijinal Bondye fè nan lavi m lan, depi kounye a, bat zèl ou, al fè wout ou. Al plenyen nan pye Bondye. Paske, si se avè m, ou fin rive kote w prale a. Se tan w ap pèdi zanmi pa m. Antouka, ekskize m si senserite m ak libète m kapab blese modèl lach ke w ye a, yon modèl lach ki kache dèyè yon fo moralite, oswa si w ta fache, m pa konnen. Dayè, depi jodi a la, m ap fè w konnen ke lavi m, m pare pou m peye l akoz de libète pou m fè sa m vle a. Ke Letènèl ba nou chak, depi anvan nou te fèt, sa nou rele nan bon franse, libre arbitre. Kidonk, w ap toujou jwenn mwen k ap di e k ap fè tout sa ke m konsidere ki anba règleman Bondye. M deja konnen ke anpil nan nou pral pale met la. Men w mèt rele m echwe si w vle, men w p ap jwenn mwen fristre. Menm si lide m ta parèt on stipidite pou mond lan, patnè k pi idyo a, m pa konnen, ki pa ka, ki pa kanpe sou anyen an, men w ap sezi wè sa. Paske m ap toujou siyen dèyè chak lide m yo, menm lè yo ta pase m nan betiz. Menm lè yo ta vle fèmen bouch mwen oswa bloke m. Gade la mesye, si tout bon vre ou vle sòti nan lis zanmitay mwen, ou vle sòti sou chanèl sa, oswa m pa konnen ou vle dezabone w, m pa kenbe w. M jis swete ke pi devan nou va jwenn yon teren dantant. Men sitou m ap fè w sonje ankò, anvan w egzije yon lòt moun, egzije tèt ou anvan. Toudabò nou dwe aprann koute, konprann lòt moun lan. san w pa nan reyaji tankou bèt sovaj. Epi reyaksyon bèt sovaj la, li ka manifeste nan tout sans, swa nan reyaksyon vèbal, nan joure san sans, oswa menm nan fè wonga maji sou pretèks ke lakay se konsa l ye. M ap fè w sonje ke Chanèl Fou pou Kris la, se pa pou pèsonn vin adore m. Deja pèsonn moun pa gen obligasyon swiv mwen, ni menm abòne, m jis la pou m eksprime m. M chwazi pawòl Bondye paske se li menm ki libere m. Paske nou tout gen libète sa pou nou dekouvri, pou n aksepte sa Bondye mande n ye a. Menm lè m ta parèt difisil pou sètèn moun, paske malerezman nou nan yon mond kote tout moun ta vle pou gen menm opinyon ak yo. Se yon mond, yon sosyete k ap fè tout sa yo kapab pou yo fòse, pou yo ta transfòme w nan sa yo swete w ye a. Paske, yon fwa ke w dakò, ou deja nan moul yo a. Men, sa k pi dwòl la, se ke w ap pèdi tout privilèj pou ta vin sa Bondye te destine w ye a. Paske depi m piti, yo toujou mete w kòm yon kat make depi w pale diferan. Bon, anpil jounalis pèdi lavi yo konsa. Se pou sa, y ap atake w paske yo vle w pale jan yo pale. Pou w pa gen okenn enspirasyon ak pasyon. Mwen m pa ladann. Moul Bondye fè m la, li inik. Kidonk m pap antre nan moul pèsonn. E ou menm k ap koute m, sonje ke si ou panse kontinye swiv mwen oswa si w vle genyen menm modèl de panse a, atann ou ke mond lan pral rayi w poutèt ou lib. Y ap menase w. Y ap ba w tout kalte non. Y ap rele sou ou pou yo mare w, pou yo mare lespri w nan chenn yo a. E sa k pi rèd la, yo youn pa konsyan ke yo anchene. Kidonk, zanmitay, viv lib, tande. Men se pa nenpòt libète non m vin preche la. Viv lib ak bon konprann, epi pran responsablite aksyon w, menm si w se yon kretyen, viv lib nan Bondye. Dayè, pèsonn pa ka jije w. Alevwa ou menm pou ta deside jije pwòp tèt pa w. E sa m ap di w la, m p ap envante l. Al li Bib ou nan Matye 7, vèsè 2, lè w ap wè l di w byen klè, Pa jije moun pou Bondye pa jije nou, paske Bondye va jije nou menm jan nou jije lòt moun yo. Mezi nou sèvi pou nou mezire lòt yo, se li menm menm Bondye va sèvi pou mezire nou tou. Kidonk, pawòl pale, pawòl konprann. Alò, se sèlman Sila a ki gen tout pouvwa a ki gen mèt li nan men l pou l mezire nou tout. Zanmitay, pèsonn pa pafè. Lèzòm an jeneral pral desepsyone w. Ni mwen k ap pale la, m pral desepsyone w. E si m poko fè l, atann ke m kapab fè l. Paske malerezman se toujou konsa l te ye. Men si w konte sou Bondye, sa p ap janm rive w. Se poutèt sa m ap di w ke se nan li ke w dwe gen espwa. Lè sa a, desepsyon lèzòm ap jis on leson pou w avanse. Kidonk sispann viv pou lèzòm, sispann viv ofanse. Alòs, keseswa zanmi, keseswa fanmi, keseswa fanm oubyen gason ke w te renmen an, nenpòt sa l fè w, sa pa dwe deranje w. Se jis met espwa w nan Bondye, sispann konte sou moun. Wete figi tristès ki kapab fè w sanble yon moun ki deja vyeyi. M ap repete l zanmitay, Konte sèlman sou Bondye ak tèt ou. M konnen l pa fasil, men se règ jwèt la, paske se sèl li menm ki pap janm desepsyone w. Epi si gen nenpòt ki moun ki kontinye bloke pòt la, jan m te di l nan kòmansman an, bliye jantiyès, bat do l, mete l deyò. Piga w ret ap toufe anndan w, jis di l, al fè wout ou. Pèsonn pa gen dwa bloke pòt ou. Alòs lamitye fèmen pòt la sou li. Epitou, chanje etap, fèmen pòt la. E anvan m fini, si w chanje etap, pa ret nan menm gwoup zanmitay la ankò. Ou tande m? Bondye beni w. N a pale yon lòt fwa.